Nou p ap vin tonbe. Sa ki dwa fè maladi. Talè, talè. Yo di donk nou fè maladi. Mesye, wè si n tonbe la nou kimen, mesye, m pral kite nou la, m pa rekonèt nou non. Dexter, Dexter, Dexter damou. Bon m di w. Dexter damou. E nou de ap damou. Figi frè. Se yo ki gen kouraj. Mwen mwen ti bagay sa, sa k kanpe la, kanpe yon ik. Tonnè boule m frè. Byen pase, wè la, anba tchak. Pran kabann wi baz. Sa ou, sa ou Dexter? Sa ou? Non menn, sa e pa mwen non menn. Sa pa ou? Non, m pale bay se konn nèg la. Nou fin wè mesye, nou fin wè. Figi pwèl, nou fin wè. Ey, gade. Gade, gade, gade. Nou pa konn nèg la. W ap travay, w ap travay. Kote a defini ou gen, kote a defini. M ga yon ki nèg sa, konsa bagay yo fèt. Kiyès ou bezwen konn ki? Kiyès ou bezwen konn ki nèg sa? Misye oubyen moun ki nan videyo a? Kiyès? Nèg ki nan videyo a, kiyès sa? Ou èske ou wè l nan videyo a? Figi pwèl, kounye a w ap pale. Men nèg la kiyès sa? Se moun kiyès? Mèt beton. Fè pa konn kiyès sa? Kiyès, kiyès misye ye? Kiyès menm monchè? Pa yon blag ankò mesye, ann fò n serye, videyo a pa yon blag ankò la. Tande tande sa m pral di w la. Nou pa janm pa serye non. Ou ap yon lè ou ta ka yon mòde fòkè, ou antre. Atann, poze w non. Ou antre pou w trip a madanm li. Ou lage fanm, ou lage relasyon w nan kouri. Li pa lòt non frè Stanley a. Yon fou baz, yon fou. Ti nèg, ti nèg nou te jwenn nan lari a. Se li k manje. Yon fou baz. Ann lage. Men m kite sa nan men nou tande. Ebyen mesye. Nou te dwe ale deja. Bann fo dòg. Figi frè. Nou te dwe ale deja. Menm tèt pipi. Ok mesye. Ann ale nou fin avè yo. Ok, ok. Figi pwèl tèt pipi. Men sa w ap fè la. Yo, n ap tou desann menm. Desann nan baz la, met nèg yo sou men, wi, se nou pral jere, nou pral jere sa. Ay, nou pral jere sa monchè. Pa bay pou l mouri la, Pa konn sa, m pa konn menm vwa nou mesye. M pa bezwen konnen, depi m konnen, misye pa bay pou l mouri la, e frè. Monchè, oh! Konsa la, bon m gentan damou. Oh, non, nèg la ti monchè. Oh, ay, la. Monchè, oh! Konsa la, bon m gentan damou. Oh, non, nèg la ti monchè. Oh, ay, la. Yo, m gen foto misye wi. Gen foto misye? Misye avan m ale. Misye tounen yon fwa wi. Misye tounen yon fwa. Misye pase yon fwa wi. Men nèg yo la nou tou rive monchè. Nou pa rete menm. Konn nèg yo byen wi. M konn nèg yo monchè, m te pale avèk youn. Bon, m konnen nèg yo ann ale. Nou prale monchè. Yo, ou te fè bagay la m te di w fè a? Non, m te jere sa wi baz. Ou pa ezite non menm. Tout bagay ap mache nan lòd. Enben ok, m ta swete sa mafya. Non monchè, mèt kwè m. Paske menm papa, sa rele jwèt la, m pa jwe a, m pa jwe menm non. Mwen m konn jan baz fonksyone. Sa gen la, sa gen la. Sa gen la Batman. Nèg sa yo menm. Ah m konn misye men. Sa gen la. Misye ras. Yo, sa gen menn, kote m pase la pou ba yo menn. Monchè, jan m te di w la vrèman vre menn, pase nou menm gon seri de bagay nou pa fè menn, gon seri de misyon menn nou pa akonpli menn, nou fè bagay nou te di m sa menn, sa vle di menn, nèg, ou konn nèg m te di w t ap ba l pwoblèm nan menn. Men sa w k ap jere la pou mwen menn. Ah ok menn, men ki dezòd misye fè konsa menn? Pase. Zanmi, se yon kadejak li fè sou yon ti fanm wi menn. Se yon kadejak sou yon ti fanm nan vil la zanmi. Sa w di m la? Ou sa k pi mal la menn, misye fin kouche yon fanm menn, l ap mache pibliye videyo l nan tout lari menn, lage sou Facebook. Oh! On nèg ki fè kaka sa. Wi menn. Ah, moutre m foto nèg la monchè. Bon sa nou pral regle mesye, n ap jere. Men foto misye, manmi. Foto misye, mesye. Ti vakabon. K ap fè kaka nan vil la konsa. Cheri wè m fè mari m nan fon antre. Tout sa m di w fè, fè yo. Pou l pa gen kontwòl si se pa kouzen mwen ye ok bebe m. May wè m annik vini m menm rete menm m gentan fè l fon antre ok cheri. Ok n ap fin jere sa, n ap fin jere sa apresa n ap kite kay la ok. Dakò bebe. Bebe! Ki, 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 e se kazèn sa k ap fèt la? Ou ka, nou ka pale avè m? Ou pa pale? Sa w wè pa anyen non cheri. Sa m wè pa anyen? Chita avè l, m ap, l ap eksplike m kòman Ayiti ye, l ap pale m de fanmi yo cheri. Cheri konsa depi lè m lontan, depi Ayiti m toujou avèk fanmi m, ni frè m, ni kouzen m, tout fanmi m nèt, m toujou alèz avè yo wi. Misye ap domine zòn. E misye sa ye menm? Sa n ap fè avè l menm? Misye k ap fè kaka nan vil la konsa. Misye menm, misye ap domine zòn nan anpil menn. Mesye nou pa bezwen pale anpil non. Dosye an nan men nou, n ap jere sa yon fwa. Koupe fanm, lage sou Facebook. Non, depi m la, kaka sa pa ka fèt. Yon fwa, pa ka fèt. Ale. Mesye, m gen prive la, men. M ap jere tout bagay. M gen prive la, men, m ap vini. Ebyen, ou pa gen pwoblèm non. Ase misye fanm ka banm misye plat wi. Non. Oh, depi yon fanm, depi yon fanm anfòm nan vil la, misye fè kadejak sou li. Mafya. Ou wè nou menm, nan klan pa nou an, nou pa pale anpil. Fòk nou jere bagay yo an silans, yon fwa. Sa vle di depi nèg la fè yon kaka, menm kote l fè kaka a, nou jere l yon fwa. Just poze w, trankil. Ki n ap jere, ki n ap jere misye, ki n ap jere misye? Poze w, w ap tande nouvèl pito. Tande nouvèl? Yeah. Men m panse fòk nou ta la menn. Fòk m ta la, m ta pase misye de bwa tou men. Nou ap tande l, n ap tande son an nan lari an. Kou bagay konsa li ye. Non men m ta renmen tape misye tou, m ta renmen tape misye tou men. Avèk lòbèy sa m gen nan menm la granmoun, m gon jan m ap jere misye, fwa m ap kase tèt li avè l. Yow, pa twò rale l la non, fò antre nou. Konnen gen moun k ap gade la nan mouda yo. Ozo, pa twò mete l deyò, paske m ti sispèk la, hein. Fò jere misye. Ebyen ok, m pa Èske ou pa ka ban m bri? Ou pa ka ban m bri? M ap ba w bri. Ou ka rele m fò tande. Non monchè, m ta renmen patisipe nan aksyon an tou men. Monchè, klan k ap jere bagay yo baz, ou mèt just poze. N ap jere sa pou ou, ou pa bezwen. Bon, m ka just rele w m fò tande, men ou pa bezwen la. Se klan k ap jere l. Lè misye fin koupe fanm nan, li pa t pran semèn non pou li te pibliye foto a. Non, kaka sa yo, sa yo misye konnen. Sa w ap fè a la, li pa te pran semèn non. Kaka sa yo, se misye konnen l. But li fè kaka a, n ap korije l yon fwa. Ok, n ap tann. N ap tann. Fò n trankil, li pa poze non ti mesye. N lage, n pa rete menm. Dosye a nan men w frè. Ya. N ap jere sa. Bay lòt frè a respè pou nou. Trè poze. Yo, tchou, sak cho, man? Poze, anpè. A pa nèg yo ki t ale, man? Ya, nèg yo ale. Ale, man. But sa nèg yo te vin rezoud la, m ap just rezoud li, epi tout bagay se top. A men, men, nou pa ka ret la, nou menm, sa n ap fè, n lase. Men n ap jete n tou. N ap jete n. Ou wè lè w ap lage baz, kontwole dèyè w. A men, pa gen cho, man. Se kon bann toutè. Yeah, men, pa gen cho, n ap jere sa, man. Sa vle di, frè m, nèg yo wè nou sou baz, n ap fè. Pwoblèm pou Jeff, wonte fè l kite peyi a, paske l konnen nèg nan zòn sa yo pral trip sou li. Mezanmi, ann swiv pou n wè. Shit, mesye! Fò m siveye nèg yo wi pou yo pa pran m pou trèt, mesye. Yo Young Fou? Kote misye jwenn non sa menn? Mwen menm se Kònèy m te konnen, m pa t konn Young Fou sa non menn. Kèt mesye! Si nèg yo pa t montre m foto sa menn, m te ka plat nèg la la wi menn. Fanm nan te toujou di m se misye ki ede m, ki fè m vin isi menn. Ban m rele misye. Se vre m te koupe madanm misye menn, men nan ka sa, se lavi ou lanmò menn, fòk mwen sove lavi nèg la. Alo, sa k gen la? Bon, m sonje Vicente ye menn. Ah menn, sa k pase menn? Ah baz, m konnen w ka pa vle tande m men nan ka sa menn se trè enpòtan menn. Pale avè m mon frè. Wi menn, pase e vre m te koupe madanm ou menn. Bon, depi lè w te fin fè tenten w te lage m pa t gen kontwòl ou ankò, m pa t bezwen gen kontwòl ou ankò non frè. Ann bliye tout bagay menn, pase gen yon bagay menn fòk m esplike w menn, nan ka sa se lavi ou lanmò menn. Kisa k enpòtan konsa w gen pou di m? Pale avè m non, m an danje, kòman m fè an danje an? Ah menn, gon piti la menn, m tande w koupe madanm ni koupe sè l menn, yon bann nèg lage nan mouda w la pou yo touye w menn, si se mwen ki w menn, m jete w piti. Oh! Bagay serye wap di la menn. Mèsi anpil, mèsi anpil frè. Ebyen map fon kite vil lan frè, map fon kite l. Trankil, trankil, mèsi anpil baz. Ya ok ankò, ya. Bwa a mare tout bon vre nan kò Young Fou. Li deside kite vil la yon ti moman pou l al jwenn zanmi l Didin, pou l tann lè bagay yo frèt. nan zòn nan, nou byen enjoy. Ou konprann sa m vle di la menm, prezante w la bèl Rosine la, ou konprann? Rosine byen jere nan ti vil la. Byen enjoy, ou konprann? Sa vle di la nan moman la zanmi m, bagay yo son lòt bagay yo ye. Sa vle di, ou pa nan bagay tèt cho, bagay sa. Paske mwen, ou konnen mwen, m son bandi move, men m pa yon gang mwen ye, m pa nan rans a pèseswa moun. Ou konprann sa m vle di la, yon bagay konsa li ye. Ou konprann? Sa vle di, nèg la te fin koupe madanm ou, li pa t ni chalè, li pa t kite vil, li pa t fè okenn makak. Tandiske ou menm ou gen MDR, w ap fè makak. Sa vle di ou sipoze tounen nan vil ou zanmi m pou al fè sa ou gen pou fè, tèt frèt mwen m ap rele w. Yeah, ou kwè w ka jere sa? Ah, poze w menn, kot kiyès k ap dirije vil kote w ye a menn? E mwen k di w menn, tann mwen m pral rele misye la pou ou. Kwè nan ou wi. Ah, poze w Black. Alo? Alo? Yeah, Skadji. E Didine menn. Oh, Didine, sa k pase? Pa, ou konnen, m just poze, m pa fè fò. Ou konnen, m trankil, trankil, cheri. M kwè w konn Young Fou wi menn. Yeah, Young Fou? Oh, m konn Young Fou, machè. Okontrè, m gen plan nan men m pou m plat misye. E chèche m ap chèche misye, m poko ka jwenn misye. Non monchè, m tande w ap nan bay misye chalè dèyè a menn. Ou konn sa k pase menn? Si yon branch cheve nan tèt misye deplase menn, e avè m ap n ap annafè wi. Ah machè! Pa byen pale konsa, pa byen pale anpil konsa machè oh oh. Bon w gentan di m e pitit gason w just poze, pitit manman baz, nou just poze yon bagay konsa wi. Ok. Yeah. Sa k tonbe? Ah ou mèt poze w menn. Mwen tounen nan vil ou la, tèt frèt, tèt frèt zanmi m. Sa k bon baz lan? Tèt frèt. Ou ban m ti baz mwen pou m byen pase mesye. Baz. Zòn sa, ou wè zòn sa ki yo talè w ye la? E mwen k dirije zòn sa zanmi m. Yo menn, Didine sot rele m la menn. Manzè sot pale m de patnè an menn, Young Fou. Li di m e pitit gason l li ye. Konnen manzè gen tout kontwòl e tout gran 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 chèf yo nan vil lan la, ou wè sa m di w lan mafya. Donk sa vle di menn, yo, nou poko konn sa n ap fè. Fò n ta rele nèg yo menn, fò n ta rele nèg yo pou n di sa menn, pase nou pa ka fin fè yon bagay apre sa yo nou k nan cho menn. Nou ap tou al fè malèt la, ou konprann, fò tou ale. Non, m tou tounen lakay mwen yon fwa. On bagay konsa li ye. Ou si pap gen anyen k ap. Non, anyen menm. Kwè nan mwen. Kwè nan mwen, tèt frèt, ou konprann non, fèmen je w, ou konprann non, ouvè kè w, epi. M kwè nan ou. Depi ou ka lage mèb sa nan mwen, m vin yon bò isi an, lage ti mèb sa. Ti woz. Ti tomat. Ti woz, zanmi m. Ann ale. Ok, ann ale, ann ale, sa li ye. Poze, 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 poze. Yo mesye, pa gen anyen non, pa gen anyen menm. Donk sa vle di, misyon nou, non, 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 non. Tande, tande. Misyon nou te menm akonpli an mesye, nou p ap ka akonpli l. Sa k fè sa, sa k fè sa? Paske sa l ap trè enposib, paske Young Fou, se pitit tè an li ye, pitit vil lan li ye, nou p ap ka fè l anyen. Donk sa vle di, sa vle di, nou aksepte tout sa l fè nou yo. Non, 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 si misye gen yon pwoblèm, okontrè, se nou menm m ap plat. Se ti sa misye te fè sa l ap fè. Si misye gen yon pwoblèm, e nou menm m ap plat.